kòmsi n ap fè yon bagay, nou pa reflechi anvan ke nou fè li. Nou gen foli, maladi foli. E m ap di nou sa, men sa k pase. Manzè fini avèk yon feyton, li wè Fednaelle gentan pral lage yo, li kouri vin fè yon kaka la nan figi moun san reflechi, san rezonman, epi li vin lage l nan figi moun pou l fè, pou l ka fè konkou. Se konkirans. E m parye avè w la, byento m gen yon pwojè la, m chita avèk Fednaelle, nou pral fè ansanm nan Sendomeng, li pral kouri fè yon lòt. Pou l montre ke vrèman li lan konpetisyon, alòske pa gen moun ki lan konpetisyon avèk moun la. E n ap toujou fè w mache dèyè nou. E m di Fednaelle se pou w toujou travay pou yo mache dèyè w. Paske vrèman w se yon egzanplè pou JS yo. E sa fè san Fednaelle p ap gen sinema. Paske vrèman vre, 1, li merite valè e nou ba l valè tou. Se jan de verite sa a nou pa ka tande. Epi w ap gade vrèman vre, yon nèg tankou Famoza pa ka vin pran istwa sa a pou ap vin fè kaka nan figi moun. M ap gad bagay la, franchman, te gon moun kote m nou griyen dan, di ki kaka sa a? Yon eksplozyon. Tande byen wi. Yon eksplozyon. Mezanmi, nan gran fim, yon eksplozyon ki fèt a si prè, ou kanpe dèyè yon machin, yon eksplozyon nan vrè vi a k eksploze nan eta sa a. Premyèman, chalè dife a ta sipoze boule do w. So, e debri k ap sòti nan machin nan ta sipoze fann do w. Se yon moun ki mouri. Moun yo bon vole krab. Se gen kaka pou wè. Moun yo bon vye vole krab. Moun yo pa gen anyen. E w ap gade vrèman vre, e Jenny k ap kouri tankou yon mal bourik. Li pa gen ankenn blesi. Yo bon eksplozyon bò katedral. Bon, an kouran se lè sa, bon, malchans pou li, mwen byen chans pou li. Nèg ki t ap bay je dou a, ou konprann, ou pa ka konprann anyen. Se nèg la ki vin kwaze avè l. Epi yo mete 2 moun yo chita sou yon salon. Kaka sa m pa vle wè l. Yo mete 2 moun chita sou yon chèz salon, yo pa pran angle 1, angle 2, epi kounye an la full chat. Yo mete 2 enpav ap pale kaka, yo pale kaka, yo pale kaka, yo pale kaka. Li menm tòde figi l, li fè kaka, li fè kaka, li fè kaka. Li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Ok. Okòmansman, bagay la te rele lè 3 zanj. Yo te bliye mete S. Nan menm la, yo te gentan fè fot. Kounye an la m tande lè 3, kòman? Lè kontrè dè 3 kaka. Men m pa konprann bagay sa. Fè m konprann li pèp paske tit yo ap chanje, istwa pa kenbe toujou. Men si yon moun la konprann istwa sa, vin di m sa k ap pase a la. Paske m pa konprann. Èske moun yo se yon foli blan mannan yo genyen? Se yon foli ou Zoliwoud? Oubyen m pa konprann yo genlè panse feyton pa nan Netflix? E m di nou sa, sèl mwen ki ka pale konsa la. E gen nèg ki kòmanse ap fè travay la, m vle lòt moun fè l, e pa sèl mwen k ap fè l. Lè moun yo fè kaka pote kritik, m pa bezwen konnen yo di yo te bay ti views. Men menm m ka bay views lè m vle, m se yon towo. Èske w konprann? Nou menm n ap gade, n ap gade teyat pa pitye. Men menm jan ke nou gade fim, m pa gade fim konsa. Ann ale. Majorite ayisyen k ap gade feyton, pakèt bann moun sòt yo, yo fè pakèt bann tan ap gade teyat, pa vre? So kounye a, si ke son gentan pa bon, men m ap gade teknik yo, son, imaj, e plan, bagay sa yo. Men lè moun nan sòt li menm, li pa konn bagay sa yo, li pa bezwen konnen sa k rele plan, li pa konn anyen. Ou ba l yon istwa, paske lè moun ap gade w kounye a la, lè moun sòt l ap gade w, se istwa l ap gade kounye a. So kounye a lè istwa kounye a la, li vin gade, li pa konprann sa k ap fèt nan la, ou gon foli blan mannan. Èske w konprann? Kaka voye. Kaka voye. Paske ann gade byen. Kòmansman bagay la se yon zonbi. Ok, yon djòl santi toujou ap fè bagay a foto. Wè kèk bann malpwòpte. Tèlman w gade fim vanpi wi. M pa konprann bagay sa. Kote w sot nan zonbi. M vini m pa konprann de zonbi an. Yo tèlman tèt yo cho di kèt mesye. M pa konn sa k pral pase, sa k pral fèt la. Ralph pale wi, yo kouri chanje l an vanpi. So kounye an la, zonbi an genlè mòde ti fi ki gen djakèt nwa la vre. Paske nou pa wè kote l mòde l non, paske mezanmi, dat n ap gade fim zonbi depi lè n piti, e n ap gad lè gran blan, lè yon zonbi mòde w, kisa w tounen? Ou enfekte pa vre? Pa san zonbi an, mòso zonbi an, ou vin tounen yon zonbi tou. Yon zonbi pa gen memwa, li delala, kò l ap pouri, dan l ap rache, men zonbi. E l ka kontamine yon peyi. Lè n ap gad zonbi, pa sa n wè? Bon, nou pa konprann, nou wè vanpi. Ok, zonbi an gen lè, bon, gen ka, ou menm m eksplike ou pa eksplike. Zonbi an, li mòde yon jèn fi, ou konprann, m pa konnen si al envizib. Premye zonbi k mòde moun al envizib, konsa ou pa wè kote l mòde l. So li mòde e manzè. Manzè kounye a la, li genlè tounen yon vanpi. Kaka voye. O, o, e lòt de yo? M poko, moun pa mòde moun, m wè yo vanpi tou. Mezanmi, kot bagay sa sòti? Èske yo moun sa yo zonbi pa Lesentespri? Pa lenvizib? Paske nou poko, gade, jis kounye a la, w ap gade yon bagay, ou pa konprann li. Si yon moun konprann sa k ap fèt la, men menm fè m konnen tou, paske men menm m pa konprann. O, o! Gon doktè bò katedral ki vini. Lè n pa gen mwayen pa fè kaka. Nou te gen dwa mennen fi a lopital nan wofis. Ann, ann. M tande ke yo deplase yon doktè vin fè konsiltasyon. Nou ta di yon nès. Men nou konn manje kaka. Lè nou fè sòt konsa. Bagay yo mal monte, yo pa konprann anyen, moun yo bay nenpòt kaka nan figi moun, yo pa pran figi pèp la pou anyen, nenpòt malpwòprete yo lage nan figi moun, ou tande ke yo aktris. M pa t konnen men menm aktris se nan fè makak ak figi, fè ti tenten ak figi, se sa k ret m pa konprann. Èske sa se acting li ye? Èske sa se yon istwa? Epi kounye an la, yo deplase yon doktè ki gen lopital li pou l jere plizyè pasyan, tèlman pa fè sans. Omwen n ta di yon nès, no. Yo deplase yon doktè vin nan salon lakay yo. Menm salon an toujou. Aah! Epi, ann, doktè a prèt avèk yon peze m souse w epi l ap pran tansyon moun. Ou pa konprann anyen. Tansyon l ap pran. Epi se lè w gade wè 3 malpwòpte yo vole sou li. Se kounye an yo fè yon efè. Jenny menm se menm jan yo fè dan l pou se konn wè kochon sovaj yo konn gen 2 kòn bò djòl tankou poumba. Ou konn si m bay poumba? Yeah, poumba. Lè w gade wè, Jenny ouvè djòl li, l ap transfòme an poumba. Yon kochon sovaj men gwosè kòn nan dan li, ou tande l vanpi. Kot bagay sa sòti? Epi w tande gon ti malpwòpte ki vin nan inbox mwen ki di m konsa ke, oh, tifi sa li bay tout bagay diferan. Sa e sa k rele jwe plizyè wòl la, moun ap fè kaka nan figi moun. Bagay sa pa menm kalifye pou ta menm mete nan menm festival pou moun. Monchè, a sa genlè m tou lave menm la paske kaka sa yo menn yo bay kè plen. W ap gade yè m moute sou Netflix mesye, m fè tout jounen an m gade yon feyton k rele Squid, yeah, Squid Game. M gad tou lè 10. W ap gade bagay sa menm lè ke n pa lan nivo moun sa yo, men ki lè Ayisyen ap fè yon bagay? Tèlman l enteresan. Moun yo vini avèk pwòp estrateji yo, istwa pa yo. Moun yo konn panse. Men nou menm, n ap kopye sou blan, n gen foli blan. Alòske lakay nou, gen plizyè fè bagay nou ka fè. Nan peyi Dayiti ou ka fè anpil istwa. O, tout tan se relasyon, wi. Relasyon, politik, nou ka fè fim orò tou, wi. Valè fim nou ka fè sou demon, nou ka fè fim sou demon, sou zonbi, sou espri, men pa vanpi. M pa konnen gen vanpi Ayiti. Ann ale. Kounye a la m konnen vanpi lajounen, se anndan yon sèkèy yo dòmi, yo pa pran lari. Men vanpi Ayiti sa yo, pakèt bann vanpi k ap mache anba parapli. Men gen kaka pou wè nan lemond. Chat, men Ayisyen ka fè kaka. Se Ayisyen an menm ki pou fè kaka. Sa vle di konsa nan gwo solèy cho sa, se sèl vanpi Ayiti ki ka mache anba parapli, ki bare solèy sèlman.